Jodi a nou vrèman kontan pou nou kapab reyini ansanm avèk timoun nou yo. Nou konnen abityèlman nou reyini nan tanp lan pou nou kapab dyaloge ansanm sou avni timoun yo. Nou reyini la jodi a nan non òganizasyon Ede Timoun yo ki genyen vizyon pou l ede timoun kòm non an deja endike l. Se sa k fè nou di Bondye mèsi e nou felisite chak timoun ki pran pa nan envitasyon sa. Nou prale lapriyè Bondye aprè pou n kapab pase nan distribisyon kèk materyèl eskolè ke òganizasyon, responsab òganizasyon Ede Timoun yo te fè mwayen pou yo kapab vini avèk yo pa bò isit pou distribiye ban nou. Nou pral priye Bondye pou Bondye toujou beni moun sa yo ki te mete ansanm pou yo kapab pote pwovizyon sa pou nou. Nou pral chante Gran Dieu nous te bénissons, nous célébrons tes louanges. 3, 4. Grand Dieu, nous te bénissons, nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons, de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons. Kòman nou ye? Nou kontan paske nou la maten an? Ebyen, ann bat yon bravo. Mwen kontan wè chak grenn timoun ki la maten an. E m di Bondye mèsi paske Bondye prezève lavi nou, byen ke gen anpil ki ta dwe gentan rive, men vi m pa konn si se lapui, aktivite lapui a ki fè timoun yo pa twò reyini, nou wè gen kèk timoun ki pa la. Men kanmenm nou di Bondye mèsi paske tan on ti jan kout nan men nou paske tan on ti jan maske, ou konnen moman desann anba lapui a li pa twò fasil. Donk nou prale brèf jodi a, men lè nou retounen ankò, se pwomi ke n ap pase yon jounen antyè pou nou jwe, pou nou fè anpil bèl bagay ansanm. Nou pa kontan tande sa? Wi. Ok. Ebyen ok, mwen kontan paske mwen fè ti pale ansanm avèk nou e m kontan wè chak grenn moun ki la. E m mande Bondye pou beni nou anpil pou mwen. M ap prezante nou PDG Joseph Claudy ki ap fè swit avèk pwogram nan. Bondye beni nou. Bonswa! Nou anfòm? Donk jodi a òganizasyon Ede Timoun kontan lakay nou. Ok? Nou kontan retwouve nou ankò jodi a nan kad distribisyon materyèl eskolè. Donk nou te dwe fè sa pi avan. Donk nou konnen konjonkti peyi an te anpeche nou soti a Pòtoprens pou nou te pote materyèl yo. Paske nou konnen jan trafik lan te ye, li pa t fasil ditou avèk machin y ap kanpe. Dakò? Donk èske nou kontan òganizasyon la Ede Timoun lakay nou jodi an? Wi. Bat yon ti bravo pou òganizasyon Ede Timoun. Èske nou konnen poukisa òganizasyon Ede Timoun la? Poukisa l la? Mwen kwè si gen moun ki entèlijan. Poukisa l la? Poukisa l la? Pou ede timoun. Bravo, nou entèlijan. Bravo, bravo. Ok. Donk, jodi a, nou pral distribiye materyèl eskolè pou nou. Mezanmi, pa gaspiye yo, tande. Pwoteje yo, paske m panse n ap ede paran nou tou. Nou konprann sa m di nou an? Lè nou gen materyèl yo, prezève yo yon fason pou nou ede paran nou. Tande? Donk, nou di Bondye mèsi. Nou di tout moun ki kolabore pou aktivite sa fèt, ok, e pou lèv la ka kontinye pou nou ede tout timoun ki nan nesesite an Ayiti. Epi kote ti mesye yo, nou pa konn jwe foutbòl? Nou pote balon foutbòl pou ti mesye yo, talè nou pral fè, nou pral bay balon foutbòl pou ti mesye yo ka jwe foutbòl. Paske nou swete jwenn avèk, e nou swete chita ankò pale avèk Jakilo, e pou nou gen yon klèb anndan òganizasyon pou ti mesye yo jwe foutbòl. Èske nou dakò? Wi. Bat yon ti bravo. Paske foutbòl li rantre nan kad edikasyon. Donk moman rive pou n al fè distribisyon e materyèl yo. Donk nou se tout timoun chita nan plas nou, pa fè dezòd. Gen bagay pou tout timoun, oke? Okontrè se tab la ki pa ka pran, nou gen lòt bagay la. Donk depi tab la fini, n ap reranpli tab la ankò pou tout timoun jwenn materyèl. Èske nou kontan sa? Wi! An nou sipòte timoun yo. Oke, donk gen yon lòt kòlèg nou la ki fèk rive, donk e ki pa janm gen chans la, nou sonje tou dènyèman nou te vini nan. klinik mobil lan ki pa t gen chans la avè nou, ki toujou okipe. Donk, men jodi a Bondye voye l pou nou. M panse l pral di de mo avè nou ki se Mesye Nixon. Nou pa kontan wè li? Wi! Timoun òganizasyon ede timoun yo, m konnen nou renmen, nou renmen moun, nou apresye moun. Òganizasyon ede timoun. Bat yon bravo pou Mesye Nixon silvouplè. Bonjou! Kòman nou ye? Nou anfòm? Wi. Ok, m kontan avèk nou maten an.